Ou te penitansye, ou pase 8 an. Nan ki selil ou te ye? Nan 12. Nan selil 12. Ya. Nan pati prizon ou te ye a, kòman l rele? Ti AC. Ti AC. Sa vle di, anndan prizon an, gen plizyè non e chak pati yo gen yon non? Wi. Èske ou ka site kèk lòt non pou nou? Hal, Titanic, Brik, Bravena. Ok. Nou aprann tou, anndan prizon an, gen yon rezo k ap fonksyone. Kote ke nou itilize yon nimewo entènasyonal, nou fè tèt nou pase pou de moun k ap viv lòt bò, e ke fè moun voye kòb pou nou. Kisa ou ka di nou sou sa? Eksplike nou rezo sa, kòman li fonksyone. Li pa vrèman rezo, chak moun fè l nan sans pa yo. Ann ale, nan sans ou te konn fè l lan, eksplike tout popilasyon ki ap tande w la kòman ou te konn fè l. Lè m te gen nimewo a, m te jis, se yon moun k ap bay nimewo a. Se yon moun li fè w peye pou achte nimewo a nan men l. Sa m di w lan, li ka fin achte nimewo a, li ba w li. Sa m di w lan, ou gen dwa renmen avèk moun, pale avèk moun nan, ou renmen avè l, epi ou gen dwa bezwen kòb. Ou pale avèk kiyès? Avèk yon fi. Epi, ou gen dwa, ou bezwen, lè w bezwen kòb ou menm, ou di l si l ka prete w tèl kòb. Ou gen dwa ka prete, ou gen yon timoun ou Ayiti la, si l ka, ou gen yon ti kouzen w, ou gen yon ti frè w, èske l ka voye yon 5000 goud prete w pou ba li, ou a voye l pou li. Sa vle di pandan nou anndan Penitansye Nasyonal, donk gen de fanm nou ap pale avè yo ki pran nou pou nèg k ap viv lòt bò. Wi. Hein? Wi. Ok. De la etan, nou bezwen kòb epi nou di nou gen yon ti fanmi nou k ap viv Ayiti, epi pou moun sa prete nou kòb pou nou voye ba li. Li voye yon 5000 goud ba li. Depi l voye l, nou pa pale avè l ankò. Ah ok. Otomatikman moun nan ki fin voye kòb sa e bay ti fanmi w lan, nou bloke moun sa. Nou pa pale avè l ankò. Ok. Konbyen moun ki pran nan zatrap sa ke w ap eksplike nou la? Pou mwen menm, m pran 3 moun ladan. 3 moun sa ka evalye a konbyen kòb? Premye moun nan m te pran 7500 goud pou li. Gen youn m pran 900 dola pou li. Lòt la 800 dola. Ok, kòb sa yo, lè yo voye yo sou telefòn nou, pa ki mwayen nou retire yo pandan ke nou anndan prizon, nou fèmen anndan selil? Gen tout bagay nèt. Gen moncash, tout bagay nèt. Ou retire kòb sa nan moncash anndan prizon an? Wi. Ok. Mentnan kounye a la, lapolis arete w nan Jeremi. Kòman ou te fè vin Jeremi? M te desann vin wè manman pitit mwen paske m te bezwen wè timoun nan, m pa t janm wè l. Ou te desann vin wè manman pitit ou a. Kòman manman pitit ou a rele? Nadia. Nadia. Ki kote li abite nan Jeremi an? M pa konn kote a non. Ou pa konn non kote a. Chèche l t al chèche. Ok. Kounye a la, ou nan men lapolis, kisa ou sijere, kisa ou ta swete yo fè avè w? Bon, m panse se ilegal m ilegal ki fè yo te arete m. M pa ka mache, m pa ka sikile. Pou m vin la, se yon sèl kote m te ye. M pa ka sikile. M ta renmen lapolis ke li travay, li mete m legal pou m ka sikile nòmalman, ke m pa nan siveyans lapolis. Atravè tout sa ou sot di nou la yo, kisa ki verite ladan yo? Tout sa m di yo verite. Tout sa w di m yo verite. Mentnan, ou nan SDPJ Grandans, e kisa ou repwoche tèt ou kòm sitwayen? M se yon evade, so m pa ta renmen pou m nan kache, pou m nan kouri. Sètadi ou prè pou al devan lajistis pou yo jije w e pou pini pèn ou? Wi. Ok, si w ta gen yon dènye bagay w ap ajoute, se kisa l t ap ye? Bon, m swete ke tout moun k ap gade ke yo wè, yo wè m merite libere legal, pou m al viv legal a pitit mwen. Ke li wè m dimanch lan aprè l pa wè m ankò, yo tou arete m. Ou di tout moun ki ap gade w, yo wè ou merite libere? Wi, bon, m fè 8 an prizon. Soti m soti ankò men yo reprann m ankò. Men, m estime ke li yon ti jan parèt absid pou ke ou goumen avèk yon moun, ou blese l, pou pase 8 an nan prizon pou sa. Ou konn pou nan prizon penitansye, moun nan arete l nan arè maj, li fè plis tan pase m. Sa vle di, ou menm, ou pa t janm gen chans pou te pase devan jij? Jij pa janm rele m menm. Paske yo te rele m yon fwa, yo tande m, apre sa yo tounen m nan depo, yo pa janm rele m ankò menm. Moun sa a ou te gen kont avè l la, èske li ankò egziste? Wi, paske lè yo te rele m nan, m te prezan. Kòman moun sa rele? Merline. Merline. Ou di ke ou te goumen avè l, ou blese l? Wi, m te blese l. Li te blese grav? Wi, li te bay anpil san nan tete. Ok. Pou ki koz ou te goumen avè l? Li te dwe m, li pa t peye m. Si w ta gen yon dènye bagay w ap ajoute, se kisa l t ap ye? Mwen la nan men lapolis, la nan men lapolis. Mete m libere m ka legal, fè yon jan fason li wè pou l ka mete m legal. Yon fason pou m ka sikile nòmalman. Men, èske tou ou rekonèt pandan ke ou nan prizon tou ou komèt plizyè lòt enfraksyon ankò? Non. Wi, piske w ap itilize fo pyès. E w ap twonpe vijilans moun pou ou fè tèt ou pase pou yon dyaspora. Sou ki lòt non ou t ap fonksyone anndan prizon an? Fritz Jean. Fritz Jean. E ou te konn mete foto w sou pwofil ou? Wi. Ki foto ou te mete? Fritz Jean. Ah, ok, ok. Sa vle di se sou non Fritz Jean ke moun sa yo, yo plede voye kòb pou ou. Wi. Ou te estime ke se yon bon bagay ou t ap fè a? Bon, li pa t yon bon bagay. Pou ki rezon ke ou te fè l? Bon, m te jis nan nesesite a, m te fè l.